Medam, mesye, yon gwo bonswa pou nou tout. Mèsi du fèt ke nou toujou konekte avèk Ambos Lados. Nou pase nan nimewo 2 emisyon sa a, kote ke premyè emisyon an nou te fè, nou te di, bat pou pri yon ti raje pa ogmante pase tèt ou. Jodi a, nou pase pou n kapab prezante w dezyèm nimewo a. Yo, kèlkeswa kote w ye, depi se Ayisyen nan dyaspora, chanèl la pa lòt non, deja, abòne, pataje, like. Se toujou yon plezi pou nou menm, pou nou kapab pase dèyè mikwo sa, pou nou pote de emisyon pou ou menm kote ke nou kapab fòme w oubyen enfòme w. Jodi a, nou pase nan dezyèm emisyon, kò nou te di l, premye emisyon an, nou te di piga w kite yon ti pye raje o pri l ogmante pase w. Jodi a, nou pase pou nou kapab di w konsa ou dwe mete tèt ou nan yon bank ki kapab ba ou bon enterè. Nou pati pou yon trè bèl emisyon aswè a, nou panse ke ou ap chita pou kapab tande tout enfòmasyon ke nou genyen, ke n ap pote ba ou menm aswè a, paske ou sipoze mete tèt ou nan yon bank k ap ba ou enterè, e nou pral detaye tout bagay sa yo pou ou menm. Mèsi anpil ankò paske ou abòne avèk kanal la e ou pataje videyo sa. Pa bliye si w te rate premye emisyon an, ou ka leve tèt ou anlè a, bò logo a, w ap wè ti siy lan, ou kapab klike sou li pou w kapab jwenn premye videyo a. Pri yon ti raje, nou sot moutre w sa. Si w gen konsyans, w ap di wi, Dorval ou Ambosado bay laverite. Pri yon ti raje, li kapab depase w. Ok, pri yon ti raje li ka depase pri w. Paske pye raje a ki atè a, depi l pa mouri, apre yon epòk l ap vin pi chè. Yon pye rakèt, yon pye rakèt pran anpil tan pou l mouri, wi mezanmi. Yon pye rakèt gen anpil tan, li pran anpil tan atè a pou l avan l mouri. Konprann? Men, ou gen dwa wè yon fèy rakèt te vo tan kòb kounye a la a. Demen se, bon, aktyèlman la, nan Chili, gen anpil bagay chilyen te konn kite jete, akoz yo wè Ayisyen ap manje yo, akoz yo wè Ayisyen ap pran yo, ap koupe yo, al lakay yo avè yo, yo mennen envestigasyon, yo konn poukisa l bon, kounye a la yo vann li. Ah, ou pa t konn sa. Sa vle di, ou wè l. Sa vle di, yon sosyete kapab ogmante pri yon bagay. Ou yon gwoup moun kapab fè ke yo ogmante pri yon bagay. Yon egzanp, ban m yon egzanp. Ann pran egzanp maskaliya, oubyen ankò kach nen. Nan Chili, nan Chili, bon temwayaj sa fò m ban nou l paske m te pase, m pase la tou. Nan Chili la, yon bwat maskaliya, yon bwat, bwat la, ki gen konbyen grenn ladan l? Li gen 100 ladan l. 100 oubyen mwens ke 100, 100 oubyen 50. 100. Li te gentan prèske vann 50 mil peso, wi. Ti grenn maskaliya ble a, ti grenn kach nen ble a, ki prèske menm koulè avèk tram ble sa ou wè ki anba ekran w la, li te vann 1000 peso lè maladi a fèt parèt. Bon, kounye a, yo tèlman pwodui, tèlman bagay, li vann kounye a 10 pou 1000 kounye a la. 10 pou 1000, gen moun ki menm bay li 10 pou 500 peso. Mwens ke 1 dola ameriken. Sa vle di, ou wè, yon sikonstans, yon sikonstans ka fè pri yon bagay ogmante. Renette Petit-Homme, m salye w. Yon sikonstans ka fè pri yon bagay ogmante. Men e ou menm? Bon, e ou menm? E ou menm? Bon, yon sikonstans ka fè pri yon bagay ogmante. Yon gwoup moun sèlman k al nan yon zòn, li ka fè pri yon bagay ogmante. Oke, li ka fè pri a ogmante. Yon egzanp, Chilyen yo nèt wè Ayisyen ap manje yon seri de bagay ke yo pa t konn abitye manje. Enben, sa vin fè, yo vin vann bagay sa te konn ap jete, wi. Yo vin vann bagay la kounye a. Men ou menm, ou menm ou tèlman, pri tèt ou pa ogmante, nenpòt sikonstans ki vini, nenpòt evènman ki pase, ou toujou rete igual, ou toujou rete menm jan. Se sa k fè nou di w konsa ke pri yon ti pye raje, m ap repete l, pri yon ti pye raje ka plis pase w. E m sot ba w egzanp sa, m pale anpil de egzanp sa, m di w, epòk dan lèzane 1900, 2015, On grenn zoranj si t ap vann 3 pou 1 dola, 1 dola alarigè. Epi, kounye a la, avanyè la, sè m nan sot di m, pou w jwenn on grenn zoranj si ann Ayiti, ou bezwen 50 goud. Sa vle di ke le prix a augmenté. Men kounye a, imajine w kounye a ou menm, de 2015 a jodi a, si yon moun te konn rele w pou w te fè yon bagay pou li, li te ba w 50 goud, èske jodi a pou w wè ke si w wè moun sa a, si l te konn rele w yon bagay, si l te konn rele w pou w fè yon bagay pou li, li te ba w 50 goud, e si w wè jodi a la a, nan 2021, ou wè l ba w 15 dola, konnen ou regrese. Ou regrese anpil, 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 ou regrese anpil. Ou pa grandi. E sa fè ke ou sipoze grandi menm jan ke yon pye raj, yon pye koupye, m di w, koupye wi. Se cheval ke yo te konn bay manje l. Yo te konn bay cheval manje koupye. Oubyen bèt manje koupye. Ebyen kounye a la, moun ramase. Dezyèm bagay n ap di, dezyèm pwen n ap atake, nou di w konsa ke mete tèt ou nan yon bank k ap ba w enterè. A wi. Mete tèt ou nan yon bank ki kapab ba ou enterè. Lese m di w, e sa fè w di Ambusado toujou renmen, alò, Dorval toujou renmen pale parabòl. Mete tèt ou nan yon bank k ap ba w enterè. Alò, bon enterè. Gen bank ki pa bay moun enterè. Menm jan ke ou gen kòb ou, ou mete l labank, pafwa li pa grandi ditou, ditou, ditou. Tankou isit la gen yon bank, menm si w te gen 5 milyon peso ou mete l ladan l, pase pou l ba ou, l pito retire, pase otomatikman ou dwe yon moun. Menm si w te dwe yon moun 1000 peso, ou voye 1000 peso a bay moun nan, otomatikman li pran 300 peso. Si w te dwe moun nan 250 000 peso, li toujou pran 300 peso. Sa vle di, kèlkeswa tranzaksyon w fè an, li pran 300 peso. Epi ou menm, lajan w gen nan men l lan, li p ap mete yon peso sou li. Bank sa a pa ba w enterè. Men si w te mete, w te di w ap mete l a enterè, w ap mete l nan yon depo a tèm, li t ap ba w yon ti bagay. Tou piti, tou piti, li t ap ba w yon ti bagay. E bank sa a, ou gen lajan w ladan l lan, si ke w al prete nan men l, w al tande l ap di w 27 pousan anyèl. W ap peye l. 2, 3 pousan, 2,5 pousan le mwa. W ap peye l. Tandi ke w plen lajan lakay li, li pa janm ba w anyen. Ou sipoze mete tèt ou kounye a. Lòske nou di mete tèt ou nan yon bank, nan yon bank k ap ba ou enterè. Se bagay ke w ap envesti w ladan yo. Bagay ke w ap envesti ladan yo. Bagay ke w ap pase tan ladan yo. Bagay ke ou konsakre w avè yo. Bat pou w wè, apre 2 zan, apre 3 zan, apre 5 an, ou ka jwenn enterè. Sa sa vle di enterè? Sa vle di, m sonje lontan lè m te fèk al nan depanaj òdinatè, m te mete tèt mwen nan yon bank. Ki bank li te ye? Yon bank ki rele Pa Dòmi Leswa. Bank lan rele Pa Dòmi Leswa. M konn sot travay. M konn sot travay. Otomatikman, m gen yon òdinatè pou m ranje. M konn chita, gen yon lè, m gen yon òdinatè k ap ban m pwoblèm pou m ranje l. M sot travay, m rive lakay mwen a 5 è aprè midi. M nèt rive, m fin benyen, m chita sou òdinatè a, m ap ranje ak tounavis mwen nan men m. M mete yon limyè sou tèt mwen, m ap fè tès. Dayè, te ansyen, ansyen, ansyen òdinatè, ansyen, ansyen òdinatè yo, wi. M ap fè tès. Tout sa m fè, òdinatè a pa ka pati. Òdinatè a pa ka afiche. M teste memwa, memwa bon, m retire jumper, tout bagay bon, tout bagay bon. Diske di bon bagay. Ou konnen, lè m leve, lè m resi gen konsyans, se lè sa m tande kòk chante. Sa vle di li fè 5 è di maten ankò. M tou pa dòmi nèt pou sware a. Men ou konnen, nan bank sa m te mete tèt mwen an, bank pa dòmi. M te mete tèt mwen an, m pa dòmi. Ou konnen, aprè m fin fè plizyè sware konsa, m ap repare òdinatè, ok? Repare òdinatè nan nwit. Depi yo bay kouran, panm sou laptop mwen, m ap repare òdinatè, bwatye m ap repare. Enben ou konnen, lè m fini, apre kèlke mwa, lè yo rele m pou m al ranje yon òdinatè nan yon antrepriz Ayiti, bagay ke m te fè tout sware a, m pa t ka ranje an, m fè 15, 20 minit ladan l. E pafwa lè m rete, sa k fè m rete se pou moun nan pa di m manje kòb li a mal. E pou moun nan pa di, an, m manje kòb la mal. M rete, m teste, m sesi, m sela ba, m bagay. Apre sa, di a epi mwen, apre sa mwen ale. Ok, epi nèg la mande, oh, bon sa pou konbyen kòb mwen la? M di, a ou la pou tan. M mèt ban m 50 dola ameriken. M mèt ban m 30 dola ameriken. Di a, m sonje te gen, bon, m ap site non an, m ap site non an. Epi, m sonje ke te gen yon lekòl Ayiti, se te lekòl ANDC, ANDC ki nan avni N nan. M t ap fè kou la, men avan m t ap fè kou, te gen yon laboratwa ki te kraze nèt. Yo rele m, yo rele m pou m vin ranje l. Rele m, m gen blòk resi m, blòk fich mwen, m gen fakti m, tout bagay, epi m fè fakti pou misye te, nèg la te rele, kòman misye te rele ankò, bliye non misye wi, misye mouri, mèt li a te mouri. Epi, kounye a, m nèt rive, m ale pou kò m. M nèt rive, m rale bwat zouti m, m siye, m repare tout, gade, bagay m te konn fè, yon òdinatè t ap kale m. M fè tout sware a, de 5 è, 6 è lapremidi jiska 5 è di maten, m pa t ka ranje l. Ebyen, m ranje, apre sa, apre eksperyans sa, mwen ranje yon laboratwa enfòmatik ki gen plis ke 12 òdinatè nan mwens ke yon jounen. M ranje l epi m fè fakti, m bay moun nan, m di moun nan w ap peye m 435 dola ameriken. Jiska prezan m gen fakti sa la wi. Fakti ke m te kobla moun nan, ke m te fè moun nan peye a. Jiska prezan. Lekòl, m di w, lekòl la rele ANDC. Ok? Epi, mwen fè sa, sa k pase? Mwen te mete tèt mwen nan yon bank. Bank sa m te mete tèt mwen an, kounye a li ban m enterè. Wi, li ban m enterè. Lè w tande yo di, ah, Mèt Dorval, òdinatè m tèl bagay, tèl bagay, wi, si se patnè m ou ye. Si se patnè m ou ye, m ap di sa l ba ou, sa l fè w. W ap di, ah, monchè, li fè m sa, swivan, bon, se yon doktè m ye. Lè w rele doktè a, ou di, ah, m gen tèl sentòm, tèl bagay. L ap di, ah, men, pran tèl medikaman. Enben, se menm jan yon doktè m ye. Li di, ah, frè Dorval, bon, m pa konnen sa w vle di a kounye a, men m gen plizyè chapo. Frè Dorval, mesye Dorval, patnè pa m, blòdè pa m, oubyen mèt Dorval, oubyen w di Ambos Lados, kèlkeswa, m gen plizyè chapo. Epi w di, ah, mèt Dorval, m gen yon òdinatè m la k ap ban m pwoblèm, wi. Sa w ka fè pou mwen? Si se patnè m ou ye, m ap di, sa l fè w menm? M ap di, ah, monchè, li fè m tèl sesi, tèl sesi, lè l, li gen yon nonb de bip l ap ban mwen, li gen tèl bagay, si se patnè m ou ye, m ap di, enben, oke. Si m konnen w ka fè l, m ap di, oke, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Di a, ou fini. Ou pa menm bezwen wè m. M voye w geri malad ke w genyen. Men sa k fè sa? Se paske m te mete tèt mwen nan yon enterè. M pa t pase tan m nan TikTok. M pa t pase tan m sou YouTube, sou Facebook. Depi yon moun wè m sou Facebook, se de bagay m ap fè. De bagay m ap fè sou Facebook. Swa m ap fòme tèt mwen, paske Facebook, alò, ale pa Facebook non, YouTube se pi gwo inivèsite ki genyen atravè tout le temps que le monde n'a jamais connu. Inivèsite sa rele YouTube. E bravo pou moun ki te gen ide sa, ki te envante sa, platfòm sa. Ou menm, sitou moun ki an Ayiti ki pa pale espanyòl, ki pa pale yon lòt lang etranjè, ou pa konn sa YouTube vo. Gen dwa, antre parantèz, gen dwa se paske se sèlman kreyòl ou pale. Paske Ayisyen yo, oubyen mond frankofòn nan, li pa pwodui pou mete, mwen, kèlkeswa sa w bezwen, si w tape l an franse, w p ap jwenn li. W ap prèske pa jwenn li paske mond frankofòn nan pa pwodui. Si w bezwen konnen kote YouTube se yon pi gran inivèsite li ye, pale espanyòl pou w wè, konprann espanyòl pou w wè. Nan pran anyen, bon, ou gen otomobil ou, si w bezwen fè nenpòt ki bagay la, tape sa w bezwen an sou YouTube, an verite, l ap ba w kòman pou depane l. Men, mete tèt ou nan bank YouTube, fòme tèt ou. Mete tèt ou nan bank YouTube. Mete l. Mete tèt ou nan bank entènèt. Olye w ap gade pè film moun, moun ki konn gouyen pi byen, moun ki konn danse pi byen, moun ki konn sesi pi byen, men ba bout, bay bagay sa yo vag. Mete tèt ou nan yon bank ki ka ba w enterè. Lòske ou mete tèt ou nan yon bank, yon bon bank k ap ba w enterè, sa vle di ke, sa vle di, 2 zèdtan w pase la a, se pa 2 zèdtan pèdi. Sa vle di, 3 zèdtan w pase la a, se pa 3 zèdtan pèdi. Bon, menm si yon moun di m, tande byen, menm si yon moun di m, m ap atake moun, m pa janm fè sa non. M pral fè de sitasyon la a. Olye w swiv moun sa yo, olye w swiv moun sa yo, tande yon videyo de motivasyon. Gen yon nèg ki rele H5 Motivasyon. Men nèg sa chanje lavi m. Misye yon Kanadyen, non, bon fransè, l ap viv o Kanada. Men jèn gason sa, m pi gran pase l wi. Men jèn gason sa chanje lavi m. Gen yon lòt ankò ki rele, m bliye non, toujou Kanada l ap viv wi. E bagay li a gen yon sin Z, tankou yon sin elektrisite. Sony, Sony Motivasyon. Men misye chanje lavi m monchè. Lè m fèk vin Chili, lè m fèk vin Chili, gen yon paj, se yon Pewuvyen li ye. Men misye chanje lavi m pa rapò a espanyòl, pa rapò avèk reyalite Amerik di Sid lan. Kòman misye rele? Misye rele Bendito Extranjeria. Kòman sa kanal li a rele? Bon m ba ou l. Misye rele Bendito Extranjeria. Ok? Bendito Extranjero l rele. E pa Extranjeria. Men misye chanje lavi m wi. Gen yon lòt nèg ankò, gen yon lòt. Misye, kanal misye a rele Mi Equipo y Yo. Men nèg sa chanje lavi m monchè. Nèg sa chanje vizyon m de Amerik di Sid. Li ban m tout sa k gen nan Amerik di Sid lan. E sa fè gen kèk pafwa lè m ap pale ak Chilyen, m ap di tèl bagay, tèl bagay, men Amerik la, men, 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 men. Ou konn sa yo di? Yo di, a, li etidye. Ok, men olye w gaspiye tan w konsa, mete tèt ou nan yon bank ki ka ba w enterè. Tande yon videyo de motivasyon sou YouTube. Videyo sa w fin tande a, videyo de motivasyon sa w fin tande a, yon lè, an verite, lavi a tèlman ba w yon sèl souflèt, ou ta vle pran kòd pou pann tèt ou, oubyen ou ta vle pran, ou ta vle abandone, kounye a la, videyo sa w te tande a, emisyon sa w te tande a, li pral remoute moral ou. Ou konn sa k pase? Remoute moral la, se li menm ki enterè a. Nou la avè m? Remoute moral la, se li menm ki enterè a. W ap wè ke dènyèman, gen yon bagay m te vle fè. Yon bagay m te vle fè. Epi, men, monchè, bagay sa, si m te al bay fè l, li t ap koute m plis ke 100 000 peso. Epi m nèt moute sou YouTube la. M gen yon kanal an espanyòl, m al tande l. E mwen konnen, m fè l etap pa etap. Ok, ok, m sonje. Alò, li pa t ap koute m 100, bon, li te ka koute m plis ke 100 000 peso, paske m ta pral jete bagay la. Se yon enprimant m te achte tou nèf. Enprimant la ban m pwoblèm. Environment la ban m pwoblèm. E kèlkeswa sa m te fè ladan l mal, li t ap tou kraze. Otomatikman, m moute sou yon kanal yon perouvyen. M moute sou kanal yon perouvyen. E sa fè w wè, espanyòl ayisyen pa pale a, se trè malere pou yo, wi. Epi, m moute sou yon kanal yon perouvyen. M tande l, m tande l, m tande l, m tande l, li di m lè w gen tèl pwoblèm avèk enprimant ou, men fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Chak lè m tande l, m poz. Chak lè m tande l, m poz. Chak lè m tande l, m poz. Chak lè m tande l, m poz, m fè l. Ou konnen? Pandan ke m ap tande videyo a, mwen tou ap fè sa misye di m fè a. Epi enprimant lan fè wou, enprimant la pati, bay. Ou konnen aktyèlman la, enprimant sa a, m te manke jete a, monchè, m tèlman ap travay avèk enprimant lan byen, m pa ka pale. Sa k pase? Men, tande byen wi, enprimant sa, misye fè videyo a. Tande m tande l la, m tande l yon sèl fwa m tande l. E grenn view sa ke m ba li an, li pa fè yon dola avè l. YouTube pa ba l yon dola pou sa. Ah, e sa fè nou menm k ap di, oh, m pa pral tande entèl paske m pral fè l fè lajan sou tèt mwen. Manti, egare ou egare. Tande moun. Ok. M pral pran yon lòt vitès. Nan kesyon pou m di w, mete tèt ou nan yon bank ki ka ba w enterè. Aktyèlman la, nan 2 dènye ane sa yo, oubyen ankò nan, wi, nan 2 dènye ane sa yo, 2020, 2021, Ayisyen ki pa konn nan ki bank pou yo mete tèt yo, bay de vedèt. E vedèt sa yo, lè w ap gade kontni vedèt sa yo, ou wè kontni yo vid. Tande byen wi. Kontni yo vid. E lè w ap gade kèk bon youtubè, lè w ap gade bon moun k ap fè live sou YouTube, sou Facebook lan, yo pa gen nonm de view nèg yo ap fè. Kòman m pral fè chita, mwen menm Dorval, kòman m pral fè chita pou m mete tèt mwen labank kay nèg sa? Pa egzanp, nèg la nèk moute sou yon sit entènèt, oubyen li nèk tande radyo, epi nan aprèmidi, menm bagay ou te tande ke Liliane ap bay la, menm bagay ke w te tande nan Maten Karayib, nan Ranmase a, nan Premye Okazyon, nenpòt kwa, menm bagay ke w te tande nan CNN nan, menm bagay ke w te tande nan Lavwadlamerik la, se menm bagay sa nèg la pran. Epi kounye a la, ou pral pase 2 zè de tan ap tande nèg sa a. An nou reflechi avè m. M dakò, m gon pwofesè te di m, kole sòt pa w avèk sòt pa m, n ap rezoud li. Alò, se yon pwofesè ki t ap fè aljèb, m bliye non bagay la wi, aljèb de boul. Aljèb de boul pou mwen, misye te fè aljèb de boul pou mwen. M ka ba misye, m ka ban nou non l wi, se yon nèg ki trè senpa, misye rele Carel Delpé, bon pwofesè, misye bon pwofesè, nèg sa monchè, nèg sa ban m yon sèl boustè, li fè m lanse. Misye rele Carel Delpé, se pa Tunèp Delpé non. Misye rele Carel Delpé, misye se ti frè Tunèp Delpé. Misye pa nan politik li menm. Misye pwofesè li, ansenyan li ye. Yon lè, pandan m ap fè yon matematik aplike a lenfòmatik, epi m pa, misye konnen m bon, men mwen ekivoke, m twonpe m de yon fòmil. Misye konnen sa, misye konnen m ka fè l. Epi misye dèyè m nan, m ap konpoze, misye dèyè m nan, l ap gade demach mwen yo, m pa wè si misye dèyè m nan. Lè misye wè m ale, m pèdi vre, m pèdi nan egzamen an vre, paske si m pa fè nimewo sa, si m pa fè sa, m p ap ka jwenn rès la. Misye wè m pèdi vre, misye parèt anfas mwen, fap, misye parèt. Misye di, sa w fè la a? M pa konprann, sa w fè la a? M di mèt la sa k genyen, la, la. Men misye te renmen m anpil, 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 anpil. Misye di m, sa w fè la a? Epi, m di mèt la l pa bon. Misye di, oke, ann fè yon bagay. Misye di m, gen moun ki itil wi mesye, gen moun ki itil. M pa ke di, bon, m ka di l kanmenm, m ap di alelouya. Gen moun ki itil. Misye di, oke, ann nou fè yon bagay. Misye di, mete sòt pa w avèk sòt pa m, w ap wè l pa bon. Misye di, mete sòt pa w avèk sòt pa m. Misye rele Carel Delpé. A Carel. Konprann? Jèn ti gason, konprann, byen saj, byen fò, misye anfòm. E misye di m, mete sòt pa w avèk sòt pa m, epi w ap wè w ap fè l. Epi misye di, èske tèl bagay pa fè tèl bagay? M di wi. Èske tèl bagay tèl bagay? M di wi. Èske tèl bagay? M di oke, mèt, mwen ale, mwen ale, mwen ale. Epi touswit, mwen wè kote mwen te ekivoke a, oubyen kote m te twonpe m nan. Epi, m fè egzamen an, m remèt misye fèy la. Ou tande? Epi, kounye a la, kòman m pral fè mete tan m, 2 zèdtan, ap tann yon bagay kote ke alavni, pa gen anyen l ap itil mwen, anyen, anyen ditou. Bon, imajine w, nan yo, wi, te gen sesi Ayiti, te gen tèl bagay Ayiti, te gen tèl bagay sesi, sela. Tandi ke se yon nouvèl mwen tande. Oubyen si se yon nouvèl pandan m nan machin mwen, m ap soti konsa, m ka tande l. Aprann, lajenès, aprann mete tèt ou nan yon bank k ap ba w yon bon enterè. Bon enterè an, se sa w lè w bloke demen k ap debloke w. Lè w fin tande emisyon sa a, kote ke Amboslavdos di w fè efò pou yon ti pye raje, pou pri yon ti pye raje pa depase w, ou prale ak sa, ou pral reflechi. Lè w tande Amboslavdos di w, mete tèt ou nan yon bank k ap ba w enterè, ou prale, ou pral reflechi. Sou menm bagay, sou menm bagay Carel Delpé a, ban m eksplike w yon bagay ke misye te di m. Alò, li te di klas la. Mwen menm, mwen, m te toujou fouyapòt depi lontan. Pandan misye ap fè kou, misye ap fè kou a, men misye te plis ke yon pwofesè, li te yon motivatè, li te ye tou, e bagay, epi la, pandan misye rive nan yon kou a, nan mitan kou an, epi l tonbe ap motive nou. Misye di, m pa konprann nou, nou menm jèn ayisyen, sa k pi difisil nan lavi an, nou fè l. Misye di, wi, sa k pi difisil lan, ou fè l. Poukisa w pa ka derape? Poukisa w pa ka sesi? Poukisa w pa ka sela ba? Misye t ap motive nou konsa, wi. Lè m ap di w sa, se epòk 2000, 2004, 2005, wi. Wi, 2004, 2005. Wi, 2000, 2004, 2005. Misye di, sa k pi difisil nan vi a, nou fè l. E poukisa n pa ka reyisi nan vi nou? Epi, misye di, nou pa konn sa k pi difisil lan? Nou di non. Misye di, se lase soulye w wi. Kiyès moun ki montre w lase soulye? Di lase soulye pi difisil. Lè misye di m sa, m sezi. Apre sa, mwen menm, piske se yon disip mwen ye, m pa yon moun ki te, m pa yon moun, e pa yon moun ki vin dèyè pen nan men mèt la m ye. Se yon disip mwen ye. Se pami lè 12 m ye. Apre sa, menm jan Jezikri, lè Jezikri te fin bay nèg yo yon parabòl, bay foul la yon parabòl, epi kèlke disip pase akote, di, Mèt, sa sa vle di? Apre sa, m ale. M di mèt la, gon bagay ou di la, m pa fin konprann li non. Poukisa w di nan vi an, se lase soulye ki pi difisil? Apre sa, ou konnen, se vrèman bagay Pyè avèk Jan m te fè. Ou konnen, te gen yon ti bout mi, misye chita sou bout mi an. Misye ap eksplike m sa k gen anndan an. Se lase soulye w ki pi difisil e ou fè l. Poukisa w pa ka fè lòt yo tou? Misye pale avè m. Misye ban m yon pil lòt bagay ke tout kò klas la pa jwenn. E jiskaprezan bagay sa yo itil mwen. Mèsi anpil difèt ke w te rete branche jiska lafen. Nou se Ambosthado, se jan de emisyon sa yo, se jan de videyo sa yo nou pou toujou pote pou ou. N ap mande w pou kapab abòne avèk kanal lan, pataje videyo nou yo, pèmèt ke yon moun kapab konnen bagay sa yo ke nou sot di la, paske ou sipoze mete tèt ou nan yon bank ki kapab ba ou enterè. Ou sipoze envesti tan ou nan yon bagay ki kapab itil ou apre 2 zan, apre 3 zan e apre kèlke mwa. N ap mande w pou kapab pran konsyans de ou menm yon fason pou ka konnen kòman ou envesti tan ou. Premye emisyon ke nou te genyen an, nou te pale w de pri yon ti raje, de pri yon fèy bwa ki kapab ogmante avèk le tan. E ou menm, èske kapasite w ogmante? Èske pri w ogmante? Pa bliye, tchaw tchaw, abòne avèk kanal la. Chanèl la pa lòk non. Tchaw. Bondye.